Mwen se yon jèn aktè, pwodiktè e reyalizatè. M ap prezante nou yon emisyon ki se Bitasyon Manbre avèk Benòl Joboam. Anpil moun ka konn tande emisyon sa sou radyo, men ki pa janm konnen vizaj gwo potorik gason sa. Se wòl pa m nan sa. Pou m fè emisyon sa pase nan lemond antye atravè YouTube. Vwala, n ap di Ayiti, ayizan, ayibobo, tout pechè latè, ba dènye ki ni sou manva, tout zanmi ki kwè nan vodou, se kilti nou, se mœurs nou, tout zanmi ki kwè vodou se nanm yon pèp, nou pa kapab egziste san vodou an. Amwala ye pou nou tout. Mwen se Anperè Benòl Jewoboam ki di janbe malè bowoungan, nèg a son nan men, nèg ki pase sann taye gelefre, ki pasa wili men wili bo. Donk, anpil moun konnen mwen kòm animatè vodou sou Radyo Ekselans, emisyon Bitasyon Manbre ki pase sou Radyo Ekselans chak samdi, 3 zè, 5 è, sou 95.5 lan. Donk, jodi an, se tout yon plezi pou ke nou pral fè ti koze avèk ou chak jou yo, ki eskòt lwa k ap dirije l, ki lwa ki an tèt eskòt sa, ki sa l manje, ki sa l bwè, ki bwason li sèvi. Donk, n ap di yon lòt fwa ankò, ayibobo pou nou tout. Avan nou kontinye, m ap di w abòne avèk chanèl YouTube mwen an, like, epi pataje videyo a. Kite yon kòmantè, m panse sa ap ede nou travay plis. Donk, nou konnen espri yo, chak jou, genyen yon eskòt ki ap dirije. E poutan, moun yo toujou di, jodi an se jou tèl lwa. Men lè moun nan fè sa, dèfwa tou, li konn mete nan yon sitiyasyon kote li pa gen espas pou ke demand li an, paske lwa tèlman jalou, donk ou pa manyen l alalejè. Donk, si nou ta vle, nou kòmanse avèk lendi. Kontrèman jan moun yo toujou di, le lundi se jour les saints. Nan vodou pa gen sen. Nan vodou nou pa gen sen, e moun yo toujou di chak lwa, chak sen gen yon lwa ki mache avèk yo. Se achiman fos. Paske sen rete sen, lwa rete lwa. Donk, kesyon sa a, se le syncrétisme catholique vodou avec le code noir de 1625 ki pa gen anyen pou wè avèk vodou de nos jours. Donk, le lundi se jou marasa oubyen se jou lè mò, si nou kapab di se jou eskòt Gede an. Donk, lè se jou eskòt Gede an, se lendi, jou sa a, fòm salitasyon an w ap jis di moun nan kwa tonbo. Moun nan ap reponn ou kwa. Donk, lendi se jou eskòt Gede an, eskòt sa a yo rele li Banda. Lwa ki an tèt eskòt sa a, li rele Wounsou Kèsou Mazaka Lakwa, ki se lwa ki te vini avèk pitak dafwodizyak ki ta pral sakre Iris avèk Oziris kòm Bawoun Samadi e Iziris kòm Grann Brijit. Donk, Bawon li manje eskòt Gede an, gen kote yo ba li kabrit, yo ba li aransèl avèk kasav, anpil piman, paske Gede an nou konnen lè nou mouri nou desann, descendu aux enfers, donk nou ale anba dlo. Donk lè w ap transfòme èt imen sa a an lwa, faudrait-il que ou resevwa l avèk yon bagay ki cho, se sa k fè chak fwa Gede monte n ap wè li pa melanje ak dlo, li plis aksepte piman ki pou chofe l, ki pou manbre nanm lan, ki pou fè vibrasyon l ap bay lan e gen plis vibe ladan li. Donk, Gede manje aransèl, li manje kabrit, li manje bannann, patat boukannen, oubyen kasav, anpil piman. Gede, koulè Gede se nwa e blan oubyen mov e nwa. Donk, le lundi se jou nou kapab di eskòt banda, ki pa jou Gede, jan moun nan toujou di, o, jodi a se jou bawon. Non. Jodi, le lundi se jou eskòt Gede an, paske se pa sèlman bawon ki sou eskòt sa a, men lè ou di se jou bawon, ou kapab fè yon devosyon avèk Bawoun Samadi, e poutan, lwa ki an tèt eskòt Gede an, donk detounen demann sa a. Donk li pli fasil lè w di jou lendi se jou eskòt banda a oubyen eskòt Gede an, lè sa a ou vin bay tout lwa ki nan eskòt sa a yon valè e ke demann yo pli fasil pou ke li aksepte. Donk vwala pou lendi. E le mardi, moun yo toujou di, e jodi a madi se jou Èzili Dantò. Nou di non, se grav erè. Le mardi, se jou eskòt Petwo an, ki gen ladan ni an tèt li Rèn Èzili Dantò. E n ap wè nan menm nan langaj anpil oungan yo konn fè erè sa. Oungan ap di l monte bila, li desann bila. Non. Pa gen pyès moun ki monte bila ni desann bila. Gen yon sèl lwa ki monte bila ak desann bila, li rele Rèn Èzili Dantò. E menm nan langaj li, n ap wè se sa l toujou di, pa pouvwa Rèn Èzili Dantò, men trè kouraman, nègès la ye Kloklo, nègès la Petwo, nègès la ye Tengi, nègès ki monte bila, ki desann bila. Donk, le mardi, se jou eskòt Petwo a, men ki gen an tèt li Rèn Èzili Dantò. Èzili Dantò, koulè li se ble wa e wouj. Èzili Dantò manje kochon, diri avèk pwa nwa. Si on moun vle di l, ou kapab di diri nwa. Li bwè, bwason li bwè se diven ki senbolize san. E pafen li sèvi se Florida oubyen Ombre. Men òdinèman nan lanp yo, yo toujou fè lanp lan swa avèk lwil doliv oubyen ou kapab fè l avèk lwil kochon. Yo toujou mete yon ponya sou tab Èzili Dantò. Òdinèman lè yon moun ap konte yon wogatwa ou mete yon ponya ou ame Èzili Dantò ki fè rèn nan toujou sou devosyon. Lè ou ba l diven, ou toujou fè rèn nan sou devosyon pou l bwè san. Donk, dèfwa gen lè pou mete diven an, gen lè pou mete ponya, tou pral depan de lanp ou limen an, sou ki demann ou limen l e kisa ou vle egzakteman pou jou sa a. Donk, kontrèman avèk sa moun yo konn di a, le mardi, se jou Èzili Dantò, n ap di yo se achiveman fo. Wi, madi an se jou Dantò, men li pa sèlman jou Dantò, se jou eskòt lan, paske Èzili Dantò pa sèl lwa ki sou eskòt Petwo an. Donk, se sa k fè dèfwa n ap wè le samdi, nou di se jou eskòt Dan Petwo. Paske lè sa a, fòk nou salye e Ti Jan Petwo, Jan Brake, Jan Fawo, nèg eskalye Bonba, nèg Zazimaza. Fòk nou salye gwo lwa sa tou ki anndan eskòt Petwo a ki si Simbi Andezo. Oubyen ankò fòk nou ta salye Mansimba ki otreman di Grann Dlo. Ki se madan Simbi Andezo, ki sou menm eskòt Petwo an. Donk, se tout yon ekip lwa ki andedan eskòt sa, paske nou konnen lwa yo releye an nanchon oubyen eskòt, e gen 21 eskòt, anndan 21 eskòt sa, genyen 401 lwa majè. Nou di 401 lwa majè, se paske 401 lwa sa yo, se 401 lwa ki plis koni, tandike li plis ke 401 lwa. Men nan 21 nanchon an, oubyen nan 21 eskòt la, nou releye 401 lwa majè. Donk vwala pou le mardi, se pa jou sèlman Èzili Dantò, men se jou eskòt Petwo an. Nou panse ke nou ba ou 2 jou e n ap tounen pou rès e mèkredi, jedi, vandredi, jiska samdi, rive dimanch, pou ke nou pale w de tout lwa yo, youn aprè lòt.